Kantite moun ki gon pwoblèm kèlkonk, se nan fim nan yo divèti yo. E tout sa Bicha reprezante nan peyi a. Nou konnen kisa k fè Bicha rive nan nivo sa? Ou konnen rezon an? Bicha se yon milyonè. M panse ke nou tout la te konn sa. Bicha se yon milyonè. A dè fen piblisitè. Alò gen de sipèsta se sèl piblisite yo fè, pa egzanp Bicha. Bicha sèlman piblisite l fè, li pa prèske patisipe nan woman tankou jan nou wè Jisifo ap fè l la, kreye pyès toutan, e Bicha pa vrèman travay, pa gen anpil woman ke sa. De pwopagann, de pedagoji ou rechèch syantifik ou relve de pratik atistik pèsonèl sengilyè. Itilize a dè fen piblisitè. Ann kanpe la. E n ap kanpe la. Byen. Epi talè m ap pral poze n kesyon. Kanmenm, kanmenm, m ap reponn nou douvan. Depi li chè pou li, li ekri yon senaryo. E gen de moun ki pèdi prèske tout sa yo posede, li ekri yon lòt senaryo. Pa egzanp, alepòk sou Mateli, lè y ap kraze anfas bò kote Chadakona sa a, gen moun ki te posede tout byen yo. Gen nan moun yo ki fou, yo pèdi tout sa yo posede. Pou fè pase yon mesaj, men prezidan kraze la, li pa fè anyen, e jis kounya, e fatra m wè la, m ap mande poukisa yo te kraze l. M ka toujou ekri yon senaryo sou sa. Pou m ekri yon senaryo, fò m gen istwa l. Fò m gen istwa a nan tèt mwen. Èske nou tout ki la m vle nou konprann? Fò m gen istwa a nan tèt mwen. Fò m panse, fò m vize a yon bagay. Yon moun ban m yon egzanp. M pa vle vin avèk li. Yon moun, pataje yon sijè avè m. Nenpòt moun. Yon moun. Kòm meyè fòmatè 10 mo fèt 27 janvye 2024. Ankouraje sa se pou nou. Mèsi. K ap pote mesaj la. E ki pral pote mesaj la? Mwen. Nou se kenbe ke premye bagay ou wè nan Jenèz, ki se premye liv Bib la genyen, nan Jenèz, Ok? Bon, se si ke m an afè avèk de moun ki trè entelijan. Eseye ouvri lespri nou paske nou pral fè pratik, men m ap eseye esplike nou sa ki fè nou dwe rele tèt nou atis. Nan mwen di nou te a, m te di ke tout sa ki la, e menm sa ki poko la se kominikasyon. Nan Jenèz, Jenèz, premye bagay kòmanse lapawòl. Mwen di w ke Dye kreya. Se pale y ap pale, y ap pale. Y ap eksplike ke nou poko rive la menm. Men ap di n ke Bondye kreye. Liv la se yon mwayen de kominikasyon pou eksplike n ke men kisa Bondye te fè. Moun ki legliz trè byen, se si ke se swa se Jan oubyen O kòmansman ete la pawòl, la pawòl te avèk Dye. Ki liv menm nan Bib la? Jan premye vèsè premye je kwa. Twa epi senk e posib. Ok. Ou pa konnen ou pa gen difikilte pou eksplike nou byen. E se ase souvan se sa ke nou pran ladan li, nou tèlman ap eseye chèche konprann de bagay ke nou pa aprann, epi sa pral fè ke nou pa klè. E moun ki pral tande yon moun nan pral pa konprann, e la yo pral pran kòd. E se sa ki koz ke nan mesaj yo toujou kòde, paske gen yon mank de konpreyansyon. Pou ou menm kòm imager k ap transmèt yon mesaj ki efikas, fòk dabò ou konprann mesaj la. Ok, vwala. Ok. Kòdaj la, se kisa l ye? M pa pral ba w definisyon. Ban m eksplike w pou konprann e anndan eksplikasyon an, w ap jwenn definisyon. Se senp. Ok. Kòdaj la, se yon metòd ke emetè a oubyen reseptè a itilize pou l kapab sansibilize moun nan verite. Moun nan vin resanti. Ok. Nou fini la. Dènye kesyon an, nou fini. Gen yon kesyon. Ok. pawòl epi langaj. Ok. Anvan de sa yo, m ta renmen konnen kiyès nan yo si ou itilize plis pou tout moun ka gade. Pawòl e langaj. Hey! Se yon bon kesyon. Pawòl e langaj. Ok, ban m eseye eksplike nou sa. Langaj la, si n ap pale sa, si nou pale de ran, e tankou talè a, m pa t gentan, sa pa t twò enpòtan pou m pale de li. Men, ou fè mwen pale kanmenm. Nou pale de ran, de plas. Langaj. Gen langaj anwo an. Gen langaj soutni. Ki rele Limyè, ki se Joseph Philippy, yo premye antre ann Ayiti, Pòtoprens dirèkteman. Yo pral enstale yo. Men kounye a la, nou pral wè yon bagay ki klè anndan sinema a. Genyen teyat, genyen sa nou ta kapab di sketch, genyen, nou te kapab di lakomedi, genyen film an gwo. Paske si nou pran sinema a, nou kapab globalize l. E si nou pran teyat la kounye a la? Fason dirèkteman pou nou kapab di teyat. Anndan teyat ki sa nou jwenn? Dans, penti, koregraf, mim. Fè anpil sou TikTok. Se mime nou mime lè moun nan fè challenge. Paske se vwa a nou pran, ou bat bouch ou, aprè sa se mim. Jès yo, tout sa yo fè pati de mime. Men jiska mentnan an Ayiti, nou poko ka atenn dirèkteman.